Bevini Promo. Promo. Frè m, sè m ayisyen yo, nou alèz nan sa a? Ann di m sa l yo. Se kòmsi yon peyi tankou Ayiti, yon peyi ki bloke. Mesye dam, nou alèz nan sa a? Chak jou se yon pitit malere yo kidnape. Nou alèz ladan l? Ah mezanmi, ah mezanmi. Yon peyi jan Ayiti ap fonksyone la a prezidan Jovenel Moïse ou alèz ladan l? Ah. Yon peyi jan l ap fonksyone la a kounye a, pou djaz ap sòti nan peyi etranje nou alèz pou n al jwe nan peyi sa jan l ye a mesye. Jan Ayiti ye la kounye a ou alèz pou al di Ayiti pou la diferan. Oh guys ah. Ann kite sa, sa, ann kite sa. Se kòmsi chak moun se lè yo kidnape yon zanmi yo, sa fè yo mal. Se lè yo kidnape yon ti fanmi yo, sa deranje yo. Men toutotan ke se pa zanmi m, se pa fanmi m, se pa moun m konnen, pa gen pwoblèm. Mwen menm sa m pa ka konprann, poukisa y ap kidnape, yo pa janm ko kidnape yon politisyen, yon ansyen depite? Poukisa yon ansyen senatè yo pa janm ko kidnape l? Poukisa yon patizan politik, m pa konnen jan yo rele yo, yo pa janm kidnape yo? Guys, something is wrong. Pou m ap gade pou m wè la jan peyi sa ye la mesye. Pou nou chita nan fè zen, ou se yon animatè, ou se yon pwomotè, ou se yon jounalis. Se chita nan fè zen, nan vann savon. E it's ok. Pa bliye ke lekòl yo aprann mwen yon pwoblèm ke w ka poze pwoblèm nan kòm yon pwoblèm. Li mwatye rezoli. Se yon pwoblèm depi w konn se pwoblèm li ye, se yon pwoblèm pou solisyon an pa lwen. Mezanmi frè m sè m k ap tande m yo la. Kounye a nou alèz, se nan zen n ap fè. Zen sou Facebook, zen pete, yo kenbe entèl, yo bare entèl, mizik pa bon, moun ap vann savon, moun gen fo mouda, epi n still gen yon kidnaping k ap ravaje pèp la. Yè m ap tande sou yon gwoup WhatsApp, yon jenn gason yo te kidnape, e misye alèz pou l ap bay yon entèvyou kòman yo te kidnape l, ki kesyon yo te poze l, gen kouran 12 èdtan pa jou, lè pa gen kouran gen yon dèlko. It's like menn bagay la vin nòmal, se kòmsi si nòmal yo kidnape w. Nèg lan di gen 3 tip de kidnapè. Alò kidnaping. Gen yon kidnaping rabòday, sa se kidnaping depi yo sòti, yo ta al chèche, wè m gentan aprann bagay yo pa kè, sa vle di yo met bagay la nan may nou, it's ok. Lè yo sòti yo pa jwenn anyen malfini vole li pa jwenn poul li pran pay. Sa se kidnaping ou gen dwa nan moto a yo pran w. Ou gen dwa se yon malere ou ye fòk ka peye kòb gaz la yon 1000 goud. Li nòmal se kòmsi prezidan se kòmsi fòk nèg ki santi yo chèf. M t ap di sa avèk yon zanmi yè li te maten an 3 zè di maten anviwon 2 zè di maten anviwon 1 è edmi 2 zè 3 zè m pa sonje egzakteman. Misye m t ap pale m t ap di misye. Men kisa jounalis, fake jounalis Ayiti sa yo fè? Met ansanm, ki kole tèt yo ansanm, yo bann esklav afranchi, yo vle imite menm nèg boujwa sal sa yo. Olye ke yo fè wout devan lakay yo a pou yo pase, yo ap pase nan labou a, men y ap achte yon machin tou nèf ki vann 50 mil dola, 40 mil dola. Olye yo fè wout la. Olye nou pran konsyans ke bagay yo sal, moun nan pito pran kase fèy kouvri sa. E menm jan tou an bann ti animatè, an bann nèg kap fè Facebook, yo fè klan pou yo bare jenès la. Men nou paka fè sa. Nou paka fèl paske gen yon bagay ki rele rezo sosyo. Men Ayiti kòm yon ti kwen. Sèt istwa ke nap rele Ayiti peyi. Moun ki pral bwè soup endepandans yo fò nou wont. Pitit malere malerèz pa epanye. Nòmalman lè yo kidnape yon moun nan peyi serye yo pa kidnape l pou tiye l. Di enbesil kap kidnape moun yo, ti grangou kap kidnape moun yo nou kidnape moun pou manje. Lè yo kidnape moun, yo kidnape l yo mande ranson, yo pap tiye l. Men moun nan kidnape lòt la, lòt la pa ka peye 1000 goud gaz la yo tiye l. E wap tiye pwòp frè w. Y ap kidnapè menm moun ki pa ka manje a. Gon lòt gwoup de kidnapè, yo di se moun k ap travay avè w la. Gen dwa se kontab la ki avè w. M bliye jan yo te bay, nèg misye te bay, e bay. Sa vle di nèg yo fè yon syans de kidnapping an Ayiti. E tandiske, yon bann salopri ki gen mikwo nan men yo, machann mikwo, y ap vote, fè moun vote pou 1000 goud, y ap fè di moun al ba, viv, viv, vote entèl. E tandiske, yo still ap kidnape. M poko janm wè yon patizan politik yo kidnape. Ansyen senatè yo, ansyen depite yo. Konprann, m pa janm wè yo pran yon minis. M pa janm ko tande yo kidnape prezidan an. Sa vle di se nou menm pèp la k ap peye. Kidnaping nan li la, li rèd. Moun nan pa menm fè 500 mil dola pandan tout vi l, pandan l egziste, w ap mande l 500 mil, w ap mande l 200 mil ameriken. Guys, m swete ke nou pran konsyans. Chak lè yo kidnape yon pwòch nou, sa fè nou mal. Chak lè yo kidnape yon zanmi nou, sa fè nou mal. Who's next? Kiyès kounye a malerezman k ap antre, k ap sòti lakay li, Bondye m mande padon pou sa, k ap sòti jodi an p ap rantre? Ki pè de fanmi nan geto a? Ki malere malerèz k ap sòti k pral chache lavi jounen jodi an la p ap rantre lakay li? Yo pral kidnape l. Lè yo kidnape l, kiyès li ka rele? Guys, li lè li tan pou nou pran konsyans. Ou menm kounye a k ap di Ayiti pa w la diferan tandiske gen moun la ki leve pandan semèn nan li pako manje anyen. Ou menm ki ap di Ayiti pa w la diferan tandiske yo pral kidnape l la li pa konn kiyès li pral rele. Ou menm k ap kidnape tou pran konsyans non frè m. Se yon malere parèy ou kidnape wi. M pa janm wè yo kidnape boujwa non menn. Kòm ou santi w menn. Lè w kanpe w di oh si w pa vle, si n pa vle wè tenten nou an la a, m ap tiye l, ou menm ki gen zam nan men w. Mete w nan plas moun sa a kounye a. Si se ou menm yo te mare men w, yo te mare pye w, epi w konnen ke jou w konte, epi w konnen minit nan vi w pral tiye w, kòman w t ap santi w motherfucker? Kòman w t ap santi w san konsyans? Kòman w t ap santi w? Lajan sa yo, yo p ap janm fè w byen non. Imajine w gen yon manman ki te fè w, si ou menm jounen jodi a yo ta rele w di yo kidnape manman w, kòman w t ap santi w? Pitit fi ke w renmen, jenn fanm ou sot kouche kounye a la. Imajine w se pitit fi w li te ye. Malerezman nèg ki gen mikwo nan men yo se batay y ap batay pou fake mizik, pou fake moun ki pa gen talan, pou fake moun k ap vann savon. Yo p ap batay pou pèp la. Si nou tout ta pou konsyantize n ta mande padon. Si n ta mande nèg sa yo, nou pa anpè. Ou pa wè lè w fin tiye yon moun, ou pa ka anpè. Lè m te pi jèn, m te timoun nan Dèlma 33, gen yon gran bandi yo te rele Grenn Sonnen. Al mande moun kòman Grenn Sonnen pase. Si m ta pran lòt, Labanyè, Ti Obri, si m ta kòmanse chache pou m ap site non moun ki panse yo te wa sou latè, kòman yo pase. Gen yon towo ki te rele Ronald Kadav. Sa a pa t manje anyen frèt. Daprè sa yo di m, misye te, m te pi gwo nèg ke misye. Li pa t gwo nèg menm. Si w t al nan istwa Dayiti pou w ta wè kòman moun sa yo fini. Lè w kidnape yon moun, w ap fè l pase mizè pou lajan, w ap fè l rele w patwon chèf. Kòman w santi w si se te manman w? Si se pwòp pitit fi w renmen anpil la? Pa gen yon gason ki pa gen yon fanm li renmen. Jounen jodi a malerezman, Ayiti se yon vye fanm. Moun ki gen talan yo, moun ki gen moun k ap gade yo, le pli souvan se moun ki pi fè plis bagay ki pi sal la. Nèg la rele tèt li chèf bandi, chak tan l monte live sou Facebook 2, 3 mil moun ap gade l. Ayiti ka lan bann nèg ki machann mikwo. Lè yap fè emisyon tout tan yo pa rele bandi pou yap bay bandi pale, pou bandi fè pèp lan pè, moun pa gade yo. Ayiti ka lan bann machann mikwo ki popilè, se bann ti visye ki wè pwòp tèt yo, ki pa panse pou pèp la. Depi kowonaviris lan kòmanse, m fè yon eksperyans semèn pase a, m tap gade nan Kebèk, François Legault chèf e kap dirije pati Kebèk la, kap pale de kowonaviris, kap pale de yon vaksen yo pral bay. Guys, m tande bagay sa pandan yon 20 minit. Bagay sa twomatize m. Li si twomatize m, bagay sa ret nan tèt mwen, m di m pap tande nouvèl ankò paske m ap gentan ap reflechi lè w pral vwayaje fò w pran yon vaksen. Lè w pral nan sinema y ap di w pran vaksen. M ap pale w de yon bagay k ap di w pwoteje tèt ou. M p ap menm di w ke yon bandi k ap teworize pèp la, Epi pou gwo jounalis an Ayiti, fò bay bandi sa a lapawòl. Pou gwo jounalis an Ayiti, fò bay moun k ap fè zen lapawòl. Pou gwo jounalis an Ayiti, fò bay moun k ap pale moun mal lapawòl. Gen yon jenn gason m konnen West Palm Beach, l ap eseye pale. L ap eseye pale. L ap eseye chache moun ki pou gade l, pou l gen view, pou l gen like. Malerezman, pèp ayisyen, malerezman, anpil nan nou, menm si n pati, menm si n gen yon doktora, n ap viv Etazini, Kanada, Lafrans, nou gen yon doktora, nou gen metriz, nou gen mastèz, men nou still sòt. Jenn gason eseye. L ap eseye. Gen yon peryòd li rive, li kenbe Rutshelle. Li pale Rutshelle mal, li pale l mal, li pale l mal. Li pale l mal, li pale l mal, li pale l mal. Li joure l, li joure l, li joure l. Jounen jodi a nan West Palm Beach, y ap fè bal. Epi w wè gen yon lòt moun ki gen k ap vann savon rele l di bon wè la, ou kòmanse gen moun k ap gade w vin nan kan m nan. Vin vann savon pou fè pèp la pou l pèdi fyète l, pou l moun fò l kòmsi tankou blan. Vin vann krèm pou mwen. Epi tout zen k ap bagay la, zen bouyi, jenn gason tonbe nan zen. Epi kounye a wè flyers ap fèt, wè gen djaz, yon djaz Maestro Brutus ke m renmen anpil tout efò fè nan biznis sa, yon djaz tankou Zenglen ap afiche avèk yon bann moun san valè, san talan. Moun ki pat renmen Rutshelle ki fè efò k chante k rive la, epi tout moun se nèt vin nan renmen misye. Oh wi, m pa vle wè l. Men se sa Ayiti kale. Ayiti kale de moun de vap. Ayiti pa kale de moun tankou Boss Bens ki an 2006 ki te nan TNH. On nèg tankou Boss Bens lè l te konn ap fè montaj videyo, se avèk fil kasèt, gwo kasèt yo. E pa zen l te fè pou l moun men kounye a depi w ka kanpe, ou ka joure manman Boss Bens, ou ka kanpe, ou di Boss Bens se vòlè, ou ka kanpe, ou di Boss Bens se kidnapè, ou ka kanpe w lage yon dosye sou Boss Bens, tout efò Boss Bens te fè pandan plis de 14 an, epi w vin anfas Boss Bens, tout moun nèt woy ou vin nan kan sa. Ayiti kale e machann savon. E menm machann savon, machann krèm sa yo, se yo menm ki fè ke podyab pou yon nèg atis, pou yon nèg animatè ki te mele l y ap kidnape moun. Ki te mele l pèp la pa ka manje. Depi li jwenn ti pati pa l la li menm, depi li jwenn yon ti pati nan Petro Caribe a li bon. Ki te mele l kounye a gen yon bann moun la k ap jemi kounye a pandan m ap pale avè w la guys. Pandan m ap pale avè w la kounye a la, gen yon jenn gason yo fèk kidnape la kounye a, li pa fè anyen. Gen yon jenn fi ki fèk mouri la. Sa te fè m mal anpil pou Evelyne. Men valè Evelyne kounye a ki nan men kidnapè ravisè yo la kounye a k ap mande lajan. Imajine w gen de moun ki peye kòb yo pa janm fè nan vi yo. Se tris. Ou konn sa k fè kidnapè sa yo vin gen tout valè, enpòtans sa yo? Se paske yo gen yon nèg tankou Guerrier Henry, yon machann mikwo. Ou wè figi sa a? W ap gad figi l, ou wè figi nèg sa yo p ap janm moun. Ou wè figi yo, depi w gad figi yo, yo lèd nan figi yo, yo pran pòz yo konn pale entèlektyèl, yo lèd nan vizaj yo, menm spirit, menm lespri sou yo a lèd. Paske nèg sa yo p ap janm sanble moun. Menm si yo ta gen kòb nan pòch yo, menm si yo ta gen manje ap manje, ou pa wè pou w rete la ou nik pase yon ti dlo nan figi w epi w ofre, paske w pa gen lajan sal nan men w, paske w p ap travay pou lespri dyab la. Pou yon nèg, w ap di m ke m ap viv Ozetazini, m ap viv Kanada, m ap viv Lafrans nan peyi serye, epi kounye a pou m ap tande bann motherfucker an Ayiti, k ap pral pran de nèg, nèg la kanpe l di rele tèt li 400 mawozo, lòt la di m rele tèt mwen Babekyou, depi m pran moun nan m boukannen l, epi nou menm n ap pataje bagay sa yo. Omwen nou menm ki gen moral pou n ta di ey, m nan mikwo pa m nan m p ap kite moun sa w pale paske Ozetazini, Kanada, Lafrans, nan gwo peyi sa yo, si w ta bay yon kidnapè pale, si yon medya ta bay yon nèg ki yon kidnapè, ki deklare tèt li se kidnapè, li deklare tèt li se òlalwa, li se bandi, pale, sa pa t ap menm pran 5 minit pou yo te wè ki kote l ye, pou yo te tou pran l. E se de konsè avèk lapolis e ak lajistis yo t ap aksepte pou te bay moun sa a pale. Men an Ayiti, menm radyo, machann mikwo, vagabon sal sa yo, kidnapè lajenès sa yo, kidnapè moral sa yo, jounalis sa yo se nèg k ap kidnapè moun moralman. Yo kidnape w moralman pou yo fè w konnen ke nan fatra w ap viv la, li nòmal. Yo kidnape w moralman pou yo fè w konnen bandi gen dwa pou l ap pale e pou moun ap tande bandi e pwofesè lekòl pou moun pa tande l. Yo kidnape w moralman pou yo fè w konnen fanm sa w k ap vann fo mouda sa w k ap vann savon krèm, k ap di betiz, k ap fè zen, k ap bo tout sa yo jwenn, menm si yo jwenn yon chen. M ap di n sa. Gen de fanm la byento pou yo fè hit sou bagay sa a, yo pral kouche ak chen. Dayè nou wè l deja. Yo pral bo ak chen. Paske pa gen moralite ankò. Nèg sa yo ki gen medya nan men yo sou rezo sosyo, sou entènèt la, yo menm ki gen medya nan men yo nan radyo, yo vle fè n konnen ke li pa yon pwoblèm pou yon fanm menm si w gen mari lakay ou, ou ka mache kouche, boure lang ou tout kote ou jwenn li. Li pa yon pwoblèm, ou ka fè zen, sa w vle a, depi se e nou l ye.